Ou wè live sa m vin fè l, m pa fè l pou m ba w vizibilite non Lovely. Paske m wè se views w ap chache. Sa w ap chache a Christoo p ap ba ou l baz. Ban m di w bagay byen foli medya. M pa t janm te konnen w se te yon medya sou entènèt la. M pa t janm te konnen w se te yon medya sou entènèt la. Hein? M sot fè live mwen, m ap pale avèk fanatik mwen, m ap pale avèk tout moun ki renmen m yo, m ap esplike yo yon pakèt bagay, ou gentan pran videyo, w al fè, w al pòs yon bagay. Videyo sa m di nan videyo pòs la pa menm gen rapò a sa m di yo. Ou fon videyo, imajine w, se yon jèn fimyè m ap travay di, e m ap travay di non sèlman pou m leve eskanp figi m nan sosyete a, m ap travay di pou non m tou. Non m sipoze respekte. Depi se Ayiti m ap viv, non m sipoze respekte. Pase m travay pou sa, m redi pou sa. Dat m ap pase mizè, nou konn wè m nan fouk moun, nou konn wè m nan sòs sale moun, nan kisa nou konn wè m? Hein? E vre wi, m fè videyo m, m ap pale avèk moun mwen, lòt la soti li pran. E plizyè fwa m ap swiv ou wi. Dènyèman m fon live, ou konn sa w di nan live la? Oh Christoo ap sesi, Christoo ap sela. M pa di anyen. Sa pa deranje m. M fon lòt ankò Christoo ap, moun pa antre la non. M fon lòt ankò Christoo ap sesi, Christoo ap sela. M pa gen pwoblèm. Chak videyo m pran ou pran l ou entèprete l jan pa w sou entènèt la. Chak videyo m fè ou pran l ou entèprete l jan pa w sou entènèt la. Ou wè sèt fwa si, kòm mwen tande yon kounya depi yon moun pale sou entènèt la, tout karyè w kraze, m pa kè. Ou wè non pa m nan, m sot di l talè a nan live la, non m mèt pase mal. E pa non m non, karyè m mèt pase mal paske mwen m pa t janm te gon karyè nan sinema. M t ap defann mwen. Enhen. M pa t janm te gon karyè nan sinema. M t ap defann mwen pou m viv. Ebyen pou m di w, m ka al pase mizè. Si l posib, m ka al dòmi anba pon. M ka al devan makèt pou m al mande, jis pou m leve non m. Wè non pa m nan, li sipoze respekte. On moun ou ka derespekte non m wi, pou di w te wè Christoo devan makèt la l ap mande. Pou di w wè Christoo ap dòmi anba pon, se sitiyasyon lavi k mete m ladan l. Men se pa salòp, e pa tenten m vin fè sou entènèt la pou non sa wè m gen la jounen jodi an. Ou ka konprann ki efè sa fè sou mwen? On bagay te fin pale, on bagay te pase, bagay sa fon dram. Lè sa m te fèk parèt nan sinema. M potko menm gen, m potko menm ka jwe yon feyton serye. Lè m di m potko ka jwe yon feyton serye, menm nan yon pwojè serye m potko ye. Atis ak aktris yo, kòm Christoo sa se yon pwoblèm li te ye pou yo, yo di, yo mache di, m konn kouche a papa m, a papa adoptif mwen. Paske se papa adoptif mwen, m oblije konn kouche avè l. Bagay la fè dyòl, li fè dyòl. M poze. Kounya talè a m ap pale, m ap di m pa, m tèlman son moun ki pa renmen zen. Medam yo te menm di m kouche a papa m, m pa janm vin sou entènèt lan pou m di sa. Kounya la ou menm, w ap chache views, e m kwè, e m wè videyo la gentan gen anpil views ma chérie. Kòm se sa w t ap chache, l gentan gen nan mwens ke 20 minit, m wè gentan gen anpil views. Ou pa pè, ou pa krent, ou moute sou entènèt, sou YouTube, kote m ap defann mwen pou m viv lan, ou mete yon tit konsa, Christoo k ap esplike kijan l te fè kouche ak papa adoptif li. Antanke yon fanm, antanke yon fanm parèy mwen, ki sans sa genyen? E pa dènyèman la, avan e la, sa poko menm gen yon semèn depi w te pòs mwen te di w tèlman renmen ti pitit sa. E pa avan yè la, sa poko menm gen yon semèn ou te pòs mwen te di ti pitit sa w renmen l anpil. E pa sa m te wè? Hein? Kot bon sans nou? Kot bon nanm nou? Kot bon nanm nou? Kòman nou fè sou moun konsa? E medya nou ye? Sa nou ye? Èske nou konn sa medya vle di? Bann ti sousou, bann parazit. M pap di w gwo mo non, men sa yo merite yo. Èske w konn sa medya vle di? Sou moun, al lekòl. Al lekòl pou sa w ap fè a. Menm pale nou pa konn pale. M tande nou medya. Hein? Ou konn sa mo medya vle di? Ban m di w yon bagay. Wè gen 99 pousan moun sou entènèt la m tande ki rele tèt yo medya. Si YouTube pa t konn peye yo pa t ap fè l. M tande nou medya. Ki medya? Nou t al etidye l? Sa n t al etidye? Sou moun. Ban m di w yon bagay. Wè pòs sa m sot fè a, m ap tou touche pwen sa. Pòs sa m sot fè a, m wè yon pakèt kòmantè. Se Fedna, se de Fednaelle y ap pale. Ban m di w yon bagay. Wè Fednaelle, l ap jere afè pa l, m ap jere afè pa m. Fednaelle nan feyton pa l, nan feyton pa m. Mwen menm ak Fednaelle depi m wè l nou gen bonswa, nou gen bonjou, nou pale de tou e de ryen. Fednaelle se yon aktris menm jan avè m li ye. Nou p ap janm mete m anfas li. Sa m gen a Fednaelle? M ap pale m fè pòs mwen, M ap pale m fè pòs mwen m tande n ap vin di yo Fedna. Nou bezwen mete m anfas Fednaelle paske Lovely ap anmerde sante m. Ebyen non cheri, nou p ap mete m anfas Fednaelle. E wè menm ke nou ta mete m anfas Fednaelle, pou non pa m nan m ta prefere bay game nan vag. Kòm tande kounya cheri, depi w pale sou entènèt sa w ap defann non w, e m tande karyè w kraze, ban m di nou sa byen, ouvri tèt nou, ouvri tenpan nou mete l m pa t janm te gon karyè. M t ap defann mwen pou m te viv. M pa t janm te gon karyè. Bann soumoun, bann ti sousou. M pa t janm te gon karyè. M ap defann mwen lontan. Menm ke sa pa gen 10 an. Men depi lè m ap, m konn mizè, m konn grangou, m konn tout bagay nèt depi lè m antre nan sinema a. Jounen jodi an, ou pa wè sou kiyès pou vin lave dan w se sou Christoo, enben cheri ou moute move bato a. E l ap lage w nan fon lanmè. E chanèl ou te genyen. Wè m pwomèt ou sa Lovely m di w li kòm m pa t ap ba w vizibilite sa non. Lovely love. Lovely love 22 sou Instagram. Lovely love sou YouTube ou a. Wè nan vi pa m, menm ke m pa ta sou entènèt sa ankò, pa gon jou m p ap, bon kounye a w ban m yon travay, pa gon jou m p ap ripòt vye chanèl ou a. Pa gon jou m p ap ripòt kalanbè chanèl. Mezanmi padon guys. Nou sou moun twòp, men respekte non moun. Lè nou fon chanèl, nou konn poukisa nou fè l. Nou fè medya, jan nou rele tèt nou an, foli medya nou genyen an, nou konn sa pou nou di, nou konn sa pou nou ekri. M se sèl moun sou entènèt la, m pa gen klan, m pa gen ti pil gwo pil. Tout moun se zanmi m, tout moun se moun m ap fonksyone avè yo. Men wè non pa m nan, pa t gon fanmi m ki te vle ban mwen l. Pa t gon fanmi m ki te vle respekte l, lè m di respekte l la, m batay pou m respekte non m jodi a, nou sipoze respekte l. E si nou pa vle respekte l, wè, m p ap di nou anyen. Pa gon jou, wè depi m tande non m mal sou entènèt sa n ap jwenn avè m. Pase m se youn nan moun ki fè respè m anpil. Nou pa janm tande Christoo nan yo yo di. Nou pa janm tande Christoo nan si Christoo nan dat. Christoo rete Christoo a. Se sinema m te vin fè. Se sinema m te vin fè. M pa t vin nan bouyi zen. M pa t vin nan sesi, m pa t vin nan sela. Nou toujou ap konpare atis a atis. Nou toujou ap mete youn anfas lòt. Ebyen mwen menm, nou poko janm ka jwenn Win Christoo pou n mete anfas. M wè kòmantè oh se paske Fedna ap pran ticket magazine kiyès? Avan èl a m parèt nan sinema pou Fedna ta pran ticket magazine dat Fedna ap goumen nan sinema pou m ta rayi l pou sa poukisa pou m ta rayi l la bon menm mwen menm si ticket magazine te banm e bagay sa pandan gen yon pakèt moun ki tap batay deja m pa di m pa tap kontan non men fò m ta poze anpil kesyon dat medam sa yo la dat Fedna la dat MK la dat Strong la dat Jenny Queen la dat Gina la dat Anabelle la. Dat Milova la, dat yo la. Ki pwoblèm, kisa k pral deranje m si yo pran ticket magazine? Sa k pral deranje m? Avan è la m parèt wi. Sa m gen m pa ka tann lè m nan. Nou wè m ka nan klan, nou wè m ka nan pil gwo pil. M wè nou depi nou bezwen sal non moun, nou moute sou entènèt, nou sal li jan n vle. Se ayisyen parèy nou yo ki pa respekte ayisyen parèy yo konsa. Men wè pou m byen di nou, depi nou ap eseye chèche antre kote nou pa dwe antre, A nou de cheri. Nap jwenn avèm. Paske wè non pam nan, non sa ki rele Esperancia Jean Baptiste la e Win Christoo an, fanatik ou pa, m renmen fanatik mwen yo anpil. Se sak fè m poko janm tande kote yap derespekte m. Men foli medya sa yo cheri, depi m ta wè nou mete videyo, nou pa ka di byen, se mal nap di, si nou pa jwenn mal la, nou pran byen nou transfòme an mal, nap jwenn avèm. Ou menm. Si m gon fanatik fidèl, si m gen fanatik fidèl, wè paj Doudoun, e pa Doudoun non, padon Doudoun, m vrèman dezole, se paske dènyèman te gon bagay ki t ap pase, e non, m vrèman dezole. Paj Lovely Love lan sipoze, nou sipoze report li, manzè soumoun twòp. Avan LAM k ap pale, l ap di yon pakèt bagay, kot bon sans nou ye? Moun ap mande lapè nou menm n ap kreye zen? Hein? M pa konn kòman nou fè soumoun konsa nou menm ayisyen. Nou pa respekte ayisyen parèy nou pou dat n ap fè efò nan sinema. Nou fè ase de efò pou n te ka jwenn ti respè a, ti kras respè a nan men nou. Sa vle di si nou pa respekte pwòp manman nou, pwòp papa nou, nou sipoze pa respekte moun? Paske w konn ap fè krè a manman w a papa w, m sipoze fè krè a papa adoptif mwen? Li konn ap lonje yon pen ban mwen an. M sipoze fè krè avè l menm jan w konn ap fè krè a manman w a papa w la? W ap chache ran oubyen w ap chache yon tit? Oubyen w ap chache atansyon? M twouve w trè deplase. M twouve w trè trè soumoun. Kòm n ap chache m lontan sou entènèt la, n ap jwenn mwen. Nou panse m pa gon konseye? Nou panse m pa gon moun? Depi yon moun panche sou entènèt la, yon moun resi reponn, se konseye l pa genyen. Nou menm medya yo k ap fè foli, k ap fè foli medya nou yo, nou pa gen konseye lè n pral fè yon videyo? Hein? W ale Nana? Ok. Nou menm medya yo, nou pa gon konseye? Depi nou bezwen vin moute sal non moun nou fini. Hein? Kot bon sans nou, kot karaktè sa nou genyen, nou pa t al lekòl ditou, nou pa konn aprann respekte moun, sa yo rele respè a, nou pa genyen l? Imajine w ti sansal la, ti salòp la, avan èl pòs, li pòs foto m l ap di l renmen ti pitit sa wi, jounen jodi an li menm ankò pran non m l ap sal sou entènèt la. Al gad videyo a pou wè, pa de views li pa gentan gen la non, jis paske o Christoo ap esplike kijan l te kouche avèk papa l. Ou konn sak fèm mal la, sa poko menm gen 30 minit depi m fin fè live la non. M fè live la map esplike, map pale de casting nan epi map bay moun yo kèk konsèy kijan sa ye nan sinema. Epi m tou rive m di a, men sak fè medam yo tap di, e m te kouche a papa m jiskaske bagay la te rive nan leta m te bay vag paske m son moun ki pa renmen zen. M annik mete ou kouche a papa m non mete l nan kòmansman tit videyo, nan kòmansman videyo w la. E anplis, lè m fin gad tout videyo a, m pa wè kote m repete m te di m kouche a papa m, m ap esplike kijan m kouche a papa m nan. Epi w pran yon.